Lig dè chanpyon feminin, tiraj osò yo ki fèt maten an la, gen Lyon, Lyon ki jwenn ekip Bayern nan, Lyon ki te gen posiblite jwe avèk Bayern, Real de Madrid oubyen Manchester City. Donk tiraj yo ki fèt maten an la, Lyon ki erite de ekip Bayern nan, match ale an ki ap fèt nan Allianz Arena yon 18 mas, epi match retou lan ki ap fèt nan stad Lyon an, Groupama Stadium nan, yon 26 mas. M panse ke Lyon ki jwenn yon bon advèsè, yon bèl advèsè tou. Deja Lyon se sa l ye a, se sa l reprezante an. Lyon pa gen afè pè ekip, paske gen yon pakèt ayisyen ki te di yo te espere kwaze avèk ekip Real de Madrid lan. M panse ke lè w gen objektif reve gran, ale pi lwen, deja lè w konnen gen Barcelone ki se yon gwo pwason nan konpetisyon sa, Chelsea ki ap fè anpil efò tou, pa gen kesyon w ap veye ti ekip, se sa w jwenn nan, se ba l bwa kale jan nou menm ayisyen nou souvan renmen di l. Si m kapab di nou an brèf, lòt tiraj yo, kòman yo soti, gen jan m di l lan, Bayern ki ap jwe premye match lan, kar de final yo avèk ekip Lyon an, 18 mas. Epi dezyèm nan, se Real de Madrid ki erite de ekip Arsenal lan. Match sa ap fèt yon 18 mas tou. Bon, an gwo, tout match yo ap fèt nan menm jou. Apre sa, gen ekip Wolfsburg lan ki ap jwe avèk ekip FC Barcelone. Epi Manchester City ki ap gen pou l resevwa ekip Chelsea an. Match retou yo ki ap fèt yon 26 mas, kòm jan m di l lan, tout match yo ap jwe nan menm jou. M kapab di se kanmenm 4 bèl match. Lè w pran yon Real Madrid Arsenal, Arsenal il est vrai ke li parèt meyè ke ekip Real de Madrid nan, men Real Madrid se sa li ye a, se sa l reprezante an. Se sa non an vle di an. Donk kanmenm yon Arsenal Real de Madrid nan nivo feminen se kanmenm yon match ki pral anonse la couleur. Apre sa Wolfsburg, Wolfsburg se youn nan ekip ki t ap mennen nan kesyon foutbòl feminen ewopeyen an. Se kanmenm yon ekip ki pran 2 oubyen 3 Lig dè Chanpyon si m pa twonpe m. Donk yon Wolfsburg avèk FC Barcelone se kanmenm yon klasik nan Lig dè Chanpyon sa a. M panse se pral yon trè bèl match foutbòl, se yon bèl kar de final. Epi anfen Manchester City, Chelsea, e se 2 ekip ki abitye jwe nan chanpyona lakay yo. E se 2 ekip k ap mennen sezon sa aktyèlman la an Angletè. Il est vrai ke gen Chelsea avèk Sonia ki se ansyen coach Lyon an, epi City li menm ki ap fè yon bèl sezon, m panse ke se pral kanmenm yon bèl kar de final. E an gwo, lè w pran tout 4 match yo, se de 4 match ki pral anonse de la couleur, ki pral mennen moun vin gade. Si m pral pozisyone m plis sou match Bayern e Lyon an, nou konnen se li ki plis konsène nou, se ladan l nou gen jwez pa nou, nou gen GOAT nou, Corventina, men avan tou jan m abitye fè l, ban m fè yon brèf pase sou CV oubyen sou kòman sa ye pou ekip Bayern nan. Bayern Munich sa, se yon ekip ki fonde an 1970, li jwe nan stad Bayern Campus, yon stad ki gen 2500 plas, men lè, kòm dabitid, menm jan a Lyon, lè se Lig dè Chanpyon, yo jwe nan gwo stad yo. E se yon ekip ki deja ranpòte 6 chanpyona Dalmay, yo pran yon koup Dalmay, yo pran yon Sipè Koup Dalmay. Apre sa, se yon klèb ki vrèman, vrèman gen tout sa yo ta sipoze genyen. Yo se yon klèb ki trè pwofesyonèl, se yon klèb ki nan yon bèl chanpyona. Si n ap gade aktyèlman la kòman sa ye pou yo nan sezon an, yo pozisyone yo an dezyèm pozisyon nan chanpyona a. Deja yo pral jwe kar de final Koup Dalmay 12 fevriye k ap vini la. Sa vle di se yon ekip ki sou tout tablo yo e se yon ekip ki gen posiblite al chèche triple an sezon sa. Yo aktyèlman la dezyèm nan chanpyona avèk 32 pwen. Sa vle di se yon ekip ki kapab reve, ki kapab al chèche yon bagay anplis, ki kapab fè plis ke sa. Lyon bò kote pa l, nou konnen pa gen pou li an Frans. Il est vrai ke an Frans, se yon kesyon de play-off k ap jwe. E lè w fini nan top 4 la, sezon an poko fini, ou gen pou al jwe play-off lan, kote katriyèm nan pral jwe avèk premye, twazyèm nan pral jwe ak dezyèm, pou yo jwenn yon final, epi pral di kiyès k ap ranpòte. Donk an Frans, yon ekip ki aktyèlman la an katriyèm pozisyon gen posiblite pran chanpyona paske se play-off k ap fèt kontrèman avèk lòt chanpyona yo. Lyon ki aktyèlman nan an tèt klasman avèk 40 pwen, epi nan Lyon ki malerezman pa sou tout tablo yo li menm, ki deja elimine depi nan premye tou Koup de Frans lan kote te pèdi nan final 10 gòl a 9 nan tir o bi fas a ekip Stade de Reims. M panse ke Corventina ki gen yon lòt posiblite ankò, li jwenn yon gwo pwason, yon bèl vitrin tou, paske lè w ap jwe Koup dEwòp epi w ap kwaze avèk gwo klèb sa yo, klèb ki gen non sa yo, stad mitik sa yo an Ewòp. M panse ke li vrèman bon pou ekspoze talan w. Il est vrai que Corventina nan Lyon ki se youn nan gwo ekip ki genyen yo, men lè n gade si Bayern pa egzanp ta satisfè oubyen Corventina ta fè yon bèl match fas a ekip sa, Corventina ta pran Lig dè Chanpyon, si Bayern ta vin avèk yon pwojè devan l, e ekonomikman li ta bon tou, m panse Corventina gen yon posiblite pou l ta ale tou. Epi san konte chanpyona Dalmay lan, se aprè chanpyona Angletè lan, e Almay ki gen vrèman vrèman yon trè trè bèl chanpyona. M panse ke Corventina ki gen posiblite vann Ayiti plis sou plan ewopeyen an fas a gwo pwason sa, gwo manman sa ki genyen an Ewòp. Il est vrai que Lyon pou debi ane sa ki fè anpil acha, yo fè anpil rekritman, yo siyen yon bèl defansè brezilyen, yo siyen yon pakèt, yon pleyad de jwez sitou pou ban defans lan. Nou konnen Lyon nan koze defans lan kèk tan y ap bay monnen, y ap bay monnen, y ap bay piyay. Nou gen Vanessa Gilles, il est vrai que sezon sa ki deja enskri 6 gòl nan chanpyona, ki ap eseye leve nivo an pa rapò a jan sezon dènyè lan te fini. Gen Wendie Renard ki kanmenm ap pran laj, m panse ke se le moman avèk pwojè sa Lyon vini pou kòmansman ane sa, Lyon montre w kategorikman ki kote l vle ale, kote yo vle fè santi pral gon chanjman nan ban defans lan. Epi apre sa, m panse avan mèkato a ta fini, Lyon ta sipoze, oubyen Lyon nan obligasyon pou l ta chèche yon bon 9, yon vrè 9, paske il est vrai que Corventina ap jwe, men Corventina pa wobo, dèfwa fò l pran ti poz li, dèfwa fòk yo mete l o repo, lè sa fòk ka gen de jwez ki a nivo ki kapab ranplase l. Lè nou gade de jwez kòm Ada Hegerberg ki se premye fanm ki te pran balon dò feminen an, ki vrèman vrèman pèdi nivo li, Ada tout moun te konnen an se pa li menm ki la, Ada ki pa pèfòman ditou ditou, li pa jwe souvan, lè l resi jwe a, ou kòm vrèman ap mande èske se Ada ki te la 5 an, 10 an davan. Apre sa gen Eugénie, Eugénie li menm, m panse ke prèske 40 an, nou pa ka espere plis nan men Eugénie, se dènye ane de kontra li, sa vle di se yon jwez ki se si ke sezon pwochèn, si l deside ret an Frans, ou kapab jwenn li nan dè ekip tankou Fleury, Paris FC petèt, oubyen tou li gen dwa pran direksyon Etazini kote l pral jwe avèk Delphine Cascarino, al jwe nan yon chanpyona kote gen Nélia Mondésir. M panse ke Eugénie sa pou l te fè an l fè l, nou pa ka mande plis ke sa. Donk se plas o jèn, plas o jèn, Tabitha, Corventina, se jwez sa yo ki pral eseye wè si yo ka mete Lyon nan pozisyon ke l te ye an, pozisyon Lyon an pa t janm chanje, se te best club ki gen an Ewòp lan, deja se ekip ki pran plis Lig dè Chanpyon feminin, deja 8 Lig dè Chanpyon, e y ap chèche nevyèm nan la kèk tan yo poko ka pran l, yo menm pèdi final nan sezon pase a. Donk nou espere sezon sa a, Corventina ap atenn objektif lan ki se al pran Lig dè Chanpyon an, e l ap kòmanse deja fas a ekip Bayern sa ki gen pou vini an. M panse ke Bayern se vrèman yon gwo pwason, se vrèman yon bèl match, se vrèman yon match ki pral montre nivo e Lyon genyen sezon sa tout bon. Nou espere, nou espere pakou Corventina p ap kanpe sito. Nou espere li pral chèche Lig dè Chanpyon an, lè nou konnen objektif lan se wòl ki pral pran yon balon dò. Rete konekte a Balat, se toujou yon plezi pou nou pote videyo sa yo pou ou. N ap di w babay a la pwochèn, a yon pwochen videyo.